Men nèg pa mache dèyè m, mwen n ap mache dèyè m nan studio m. Nou te konn vin nan studio m deja, poukisa n vini? Tony, e pa ou menm non? Di nèg pa vin mache fè reyinyon, m pa bezwen reyinyon. Lè m te mande reyinyon nou pa t vle l, kounye a m balanse nan langyèt manman nou. Real bad man. Pou di sa, sa Fred te met la, ke tout nèg fè afè yo. Just tout nèg pa vin tcheke m, m pa bezwen nèg tcheke m an ipokrizi, but m pa bezwen zanmi moun. Gyèt manman tout moun. Ti kaka nou youn di, fè bagay ka tounen non, nou panse mwen pa vle fè tounen, sa m ap pwodui la? Bagay m ap pwodui la wi. Kounye a e mwen pwoblèm ki toujou pwoblèm nan. Se mwen kaka kleren, e mwen ki toujou fou, e mwen toujou sou. Konda la, Brice Vital yo de lwen. Marco ap vini, Brice Vital ap vini a de bra ouvè. Mande Jude chawony nou an sa l fè. E pou m montre nou ke e pa mwen ki pa gen volonte, e pa Konda, e pa lòt nèg yo non. Fò n konn kiyès ki pa gen volonte a. Nèg ki renmen tèt li pou kont li a, pa renmen pyès moun nan. Kanaval pou kont ou. Mennen moun dèyè pou yo chante avè w, egare. Jude chòv. Oh! Jude, talè, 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 Jude, retounen ankò, retounen. Oh! Jude chòv. Babay lè moun.